N ap salye laprès pale, ekrit ak televize, n ap salye medya an liy yo. E jodi a nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E pou on fwa pou tout nou chwazi pran desten peyi sa an men. Pran desten peyi sa an men vle di kisa? Se libere peyi a kont 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès popilasyon an nan men l. Libere, pran desten peyi sa an men vle di se libere peyi sa anba men siwo libanè ki kenbe ekonomi peyi a, ki kenbe tout richès peyi a nan men yo. Pran desten peyi sa an men vle di ke n ap goumen kont klas politik tradisyonèl kowonpi e ke pandan plis pase 30 a 40 an ki mennen peyi a nan eta l ye jodi a. Jodi a se yon wont pou n ap gade eta kominote entènasyonal la ap prezante Ayiti bay tout moun. Se poutèt sa nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a nou pran lari pou n di premyèman, fòk premye minis Ariel Henry kite pouvwa le pli vit ke posib. Jodi a, nou pran desten peyi sa an men pou nou di direktè jeneral polis la ki mete tèt li avèk seri de wo grade nan polis la ki resevwa lajan nan men klas boujwa santi kowonpi an pou yo fè masak nan katye popilè yo, spesyalman nan katye ki gen fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se poutèt sa nou remake nan dènye tan sa yo, menm jan yo te konn fè traktasyon pou yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Menm jan yo te konn ap fè traktasyon pou yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki ba nou zam pou n fè masak, pou n fè si, pou n fè sa, se menm jan jodi a, y ap fè yon ekip traktasyon, y ap fè yon ekip manti, kote ke yo vle fè kwè ke Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ta pran yon polisye e ke nou ta kidnape l e ke nou ta tiye polisye sa. Mwen menm Jimmy Cherizier, Barbecue, mwen mete kikonk moun li ye a an defi depi ke Lapolis Nasyonal Dayiti kapab pwouve de fason syantifik e ke se baz krache dife ki te pran polisye a, yo kidnape l, yo tiye l, mwen menm m p ap janm pale nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye ankò e mwen pwomèt popilasyon an m ap kite fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye. Mwen repete fòk yo ka pwouve nou sa de fason syantifik. Paske se konsa yo te itilize menm près la. Paske jodi a nou menm ki la antanke jounalis, laprès pa ka sèvi antanke tribinal. Pa ka depi yo di yon pawòl nan jounal e ke sa yo di a se yon verite absoli, lapolis pa chache mennen ankèt e ke lapolis tou kwè l e ke kounye a y ap fè machinasyon politik, y ap chache trake seri de nèg ki reprezante de lidè nan zòn kote ke y ap fonksyone a. Sa vle di kisa? Se nèg sa yo ki peye lekòl pou timoun nan zòn yo. Se nèg sa yo ki peye lopital. Se nou ki bay manje. Se nou lè moun yo ap soufri e ke nou bò kot moun yo, nou konnen e ke kisa moun yo gen bezwen. Mwen repete l ankò. Laprès pa radyo, televizyon pa tribinal. E pou lapolis pwouve de fason syantifik e ke polisye sa se baz krache dife ki te pran l. E n ap tou di Léon Charles ke nou konprann jwèt li fè aprè midi a kote m ap pale a la. Kote m ap pale a gen 2 cha blende ki sou Bèlè. Cha blende sa yo menm jan yo te fè masak Dèlma 6, yo pral prepare pou yo vin fè masak anba Bèlè. Kote ke gen 2 cha blende e ke ki melanje avèk bandi sou Bèlè, ki melanje avèk bandi nan ri Timas, e ke yo pral pran pretèks se lapolis ki ap atake baz krache dife, e ke kounye a pou bandi Bèlè ka tou anvayi zòn sa yo, vin fè masak sou popilasyon an. Nou di se byen konte mal kalkile. Byen konte, mal kalkile. Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ap goumen jiska dènye gout san l. Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, ap goumen lè nou pa kapab ankò. Men toutotan gran achitèk la ba nou fòs, e nou konnen l ap ba nou fòs, paske viktwa se pou moun k ap goumen l ye. Viktwa se pou moun ki ap goumen pou pèp li ye. Se poutèt sa, nou ap mande Léon Charles, cha blende sa yo l met la, e ke nou konprann, nou konprann trè byen, e ke sa li menm li bezwen fè a, ki se pran bandi Bèlè mete nan cha pou vin asasinen nou. E n ap pwofite voye mesaj sa ale. Fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout poko janm di yon bagay ke nou pa ka fè. Jodi a nou di ke nou p ap antre toutotan Premye Minis Ariel Henry pa kite pouvwa. Jodi a nou di p ap gen okenn akò politik k ap fèt toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Toutotan nou pa mare. otè entèlektyèl, moun ki te bay lajan pou asasinen prezidan Jovenel Moïse yo, Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye, nou poko ap antre. E n ap pwofite, menm jan n te di popilasyon an, pou nou fini, menm jan n te di popilasyon an, pa bwè kleren, pa dòmi di, moman an rive. Pa bwè kleren, pa dòmi di. Menm jan nou te di, e toutotan nou menm nou egziste e ke n ap goumen pou nou jwenn rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse la e ke nou p ap antre toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt prezidan Jovenel Moïse la. Mesye ki anndan penitansye nasyonal yo, mesaj sa a se pou nou. M ap voye yon mesaj klè e presi e m ta renmen e ke mesye ki nan penitansye yo pran san nou pou n tande sa m voye di nou an. Menm jan m di pèp la pa dòmi di, pa bwè kleren. Menm jan m ap di mesye penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye pral vin di n bonjou. M pa bezwen konn kiyès ki te anfas nou. Nou pa gen ènmi jodi a, se batay pou n libere peyi n ap fè. Kit ou te anfas nou, kit ou pa t anfas nou, kit ou fè pati de gwoup nèg k ap goumen kont fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye, depi w anndan penitansye nasyonal, depi w anndan prizon sivil Kwadèboukè, e konsètasyon yo ap fèt, n ap dyaloge nan moman an la, e ke trè byento, silvouplè, menm jan n di popilasyon an, pa bwè kleren, pa dòmi di, mesye k anndan penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, jou a rive, e ke n ap vin libere peyi sa. Mèsi anpil. Bon, ok, e grenn kesyon. Pèsonn moun pa ka kache laverite. La vérité est comme la lumière. Tout comme on ne peut pas cacher la lumière, on ne peut pas cacher la vérité. Jodi a, fòk sa yo te rive pou lemond antye te wè verite a. E premye minis defakto, premye minis bandi, gang Ariel Henry, opozisyon santi, opozisyon kowonpi an, se yo ki te nonmen Ariel Henry. Dayè li te di la bouch li sou Scoop FM, se te palmantè ki nan opozisyon e ke ki te pwopoze l bay prezidan Jovenel Moïse. Nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, nou pa gen okenn pawòl avèk Ariel Henry. Nou pa konn Ariel Henry. Yo t ap chache detwi nou. Yo di Ariel Henry se fanmi m, e fanmi Barbecue. Jodi a nou wè l. Ariel Henry foure men l nan kès Leta. Pandan moun nan Sid, pandan moun nan Nip, pandan moun nan Grandans ap soufri apre yon tranbleman de tè ki vin pase, Premye minis defakto Ariel Henry foure men l nan kès Leta, li pran plis pase 50 milyon de goud, li bay sektè demagojik, sektè gang ke ki rele tèt yo opozisyon an, li ba yo plis pase 50 mil goud. Jodi a se sèl an Ayiti, yon nèg fè 0 pousan nan eleksyon, pou pran pil lajan sa w ap bay André Michel e ke pou l kontinye voye achte kay bay madanm li a pitit li. Jodi a, nou rive nan moman e ke pou nou lemond antye wè laverite. Nou pa t janm gen anyen pou nou wè avèk Ariel Henry, nou pa t janm gen okenn akò avèk Ariel Henry, se pa nou ki te pwopoze Ariel Henry. Jan m sot di w lan, nèg yo pa ka kache laverite, jodi a, tout moun kòmanse ap wè laverite a. Nou menm, nou te fè silans, nou t ap swiv Ariel Henry, an pansan ke Ariel Henry t ap vin la, l t ap konnen ke l se yon premye minis defakto e ke l pa gen okenn lejitimite. Nou panse ke Ariel Henry ta pral goumen 1 pou li bay rezilta ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou wè e pa sa k fèt. Olye ke li bay rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse, li ap mete lajan nan men moun ki te asasinen prezidan yo, ki te asasinen karaktè prezidan yo, li ap met lajan nan men yo pou moun sa yo kontinye vin pi pwisan. Se poutèt sa jodi a nou pran lari a, nou mande pou Ariel Henry ale. E m te bliye voye mesaj sa ankò bay direktè jeneral polis la. M ap pale avè w Léon Charles. Sonje ke lè w ap voye All Black vin asasinen nou. Sonje ke lè w bay nèg Bèlè blende pou vin atake nou. Sonje nou pa gen tèminal Varreux. Sonje nou pa gen santral elektrik. Sonje nou pa gen APN. Sonje nou pa gen depo Chodekosa. Sonje gon ekip biznis e ke se fòs revolisyonè Jenèf an fanmi a li ye pa pou nou li ye. Nou menm nou se esklav dè chan nou ye. Nou konnen du tan de la koloni te gen 3 kategori d'esklav. Te gen esklav a talan, te gen esklav domestik, te gen esklav dè chan. Nan tout esklav sa yo moun ki te swaf libète a te esklav dè chan. Nou menm, sou zam nou Ariel Henry. Sou zam nou Léon Charles. Nou jire, nou jire n ap libere peyi sa, sou zam nou. Au péril de notre vie, paske m ap pale nan non fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout. Au péril de notre vie n ap libere peyi sa. Sonje mwen di w sa, lè w ap voye vin fè masak anba nan ri Senmaten, menm jan w te voye fè masak anndan Dèlma 6 la, nou pran l on fwa, nou p ap pran l de fwa. Gran timoun pa soufri de fwa. Ou te fè l anndan Dèlma 6, ou p ap ka fè l ankò. W a sonje m di w konsa, panse a tèminal Varreux a. Panse a tèminal elektrik EDH la, sonje a Chodeco sa, sonje avèk ladwàn, sonje avèk APN, sonje a palman. Nou se fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye, nou poko janm di sa n pa ka fè. Mèsi anpil.